M ap deranje w ak mesaj sa yo jiskaske ou rive konprann benefis ak enterè ki genyen nan pale byen ak tèt ou, nan pale byen de tèt ou. Paske gen plis avantaj ke dezavantaj ladan l. Se yon bagay ki senp. Poukisa ou dwe pale byen de tèt ou? Poukisa ou dwe pale byen ak tèt ou? Si w pa gen repons a kesyon sa yo, jodi a, mwen menm ki toujou ap ensiste w pou fè l, m pral di w li. Lè w pale byen ak tèt ou, ou devlope yon relasyon entim avèk la personne que tu es. Lè w pale byen ak tèt ou, ou konsyan de moun ou ye a, ou konsyan de kapasite w, ou konsyan de valè w, ou konsyan de fòs ou, ou konsyan de defo w. Ou p ap jistifye defo w yo, men ou aksepte yo, paske se pa yo sèlman ou genyen. E se melanj de defo w yo ak kalite w yo ki fòme moun ekstraòdinè sa ke w ye a. Kounye a, lè w pale byen ak tèt ou, gen yon lòt bagay ankò. Ou p ap atann moun ba w otorizasyon pou w renmen tèt ou. Ou renmen tèt ou dabò. Ou pa ap atann pou gen yon relasyon avèk yon moun pou konnen sa k rele lanmou an, paske w deja bay tèt ou li. Ou p ap atann se yon relasyon ki vin pote bonè ak jwa pou ou. Ou gentan bay tèt ou sa yo deja. W ap chache yon moun pou pataje jwa sa yo. W ap chache yon moun pou pataje bonè a. Men w deja mèt bonè w, ou deja mèt jwa w. E li ede w lè yon moun di yon bagay mal de ou pou l pa souke w, paske w deja konn kiyès ou ye. Li ede w lè yon moun ap pale mal de sa w pa fè, de moun ou pa ye a, pou w kanpe avèk tout fyète w, avèk la tête haute, pou w di, moun w ap pale a, mwen pa li. E kritik lòt moun pa ka dekouraje w. E kritik lòt moun pa afekte w, paske ou deja ame avèk lanmou pwòp. Poutèt sa, m ap envite w, pale byen ak tèt ou. Olye pou w di, m se yon moun ki pa gen chans, m se yon moun ki pa vini pou fè bon bagay nan lavi a, m se yon moun bon bagay pa rive l, chanje mesaj yo. M se yon moun mèvèyez. M se yon moun franch. M se yon moun reyèl. Mwen se yon moun ki merite lanmou. M se yon moun ki merite pou moun renmen l. E m se yon moun ki, kòmsi, di kalite w genyen yo. Eseye ekri yo avèk onètete epi repete yo. Se yon fason pou repwograme sibkonsyan w pou l kapab montre w tout opòtinite ke ou neglije yo. Tout opòtinite ke w pa ka wè yo paske ou pa konnen kiyès ou ye.